Bonjou, bonswa tout moun. Ribrik espòtif ayisyen ki rantre lakay ou jodi a, n ap prezante w Melchidael Dumornay, surnommé Corventina. Melchidael Dumornay fèt 17 dawout 2003, Mibalè, Ayiti. Li se yon foutbolez entènasyonal ayisyen, l ap evolye nan chanpyona nasyonal premyè divizyon nan peyi Lafrans ki se 2 Arkema. Klèb li se Olympique Lyonnais. Pòs Melchidael Dumornay se milye ofansiv, tay li se 1.6 mèt, pwa l se 51 kilogram, pye li, li se yon jwez ki anbidèks, li alèz ak tou 2 pye l. Melchidael Dumornay pran fòmasyon nan Akademi Kannou Kwadèboukè. Corventina te frekante klèb sa nan peyi Dayiti, se AS Tigres, kote li te jwe 25 match, li make 9 gòl pou AS Tigres nan lane 2021. Melchidael Dumornay te kite Ayiti, li depoze valiz li nan Stade de Reims nan peyi Lafrans, kote li te jwe 39 match e sou koulè Stade de Reims li make 23 gòl. Gras avèk pèfòmans yon jwez tankou Corventina nan chanpyona fransè a, Olympique Lyonnais te siyen Corventina an jiyè 2023, kote li gen yon kontra de 2023 a 2026. Men kèk chif Melchidael Dumornay te mete e nan kategori U20, kote li te jwe 2017, 2018, li jwe 10 match pou seleksyon an kote li te make 18 gòl. Corventina te siyen avèk mak almand sa ki se Adidas, se swit avèk sinyati l nan Olympique Lyonnais. Nan me 2018, Corventina ta pral jwenn premye konvokasyon n nan seleksyon senyò feminin ayisyèn nan pou l te patisipe nan Gold Cup 2018 kote li te make yon double fas avèk la sélection jamaïcaine de football. Gras avèk 14 gòl Corventina te make nan chanpyona Concacaf nan kategori U20, Melchie te ranpòte soulye dò nan konpetisyon sila. 21 fevriye 2023, Corventina fè 2 gòl nan baraj koup di mond fas Chili kote li te bay Ayiti grenn biyè sa pou l te kalifye pou koup di mond ki t ap fèt nan kategori medam yo nan peyi Lostrali, Nouvèl Ziland. Melchidael Dumornay se premye jwez ayisyen ki pral patisipe nan yon final Lig dè Chanpyon nan tout kategori konfondi. Olguin Laurent.